Surprise gen surprise pou ou frè mwen. Kòm nou ka wè l byen se Maya Ferry ki la. Jodi a m vin pale avèk manm legliz mwen yo, avèk mesye k ap fè spò avè m nan. M ekri yon misiv pou nou espesyalman pou m ka pale nou sa k fè nou wè m pa fè efò ni nan legliz la ni nan spò a. Mantij la, menm mantij la. Menm mantij la kont mwen. E, chers adventistes, mes membres de l'église, m konnen nou di m pa manje vyann kochon, men, ayy, wouy! M ap fin li l wi. Letènèl n'est pas d'accord. Letènèl la ap takinen m. Les morceaux de banane. Les oreilles de cochon. M pa ka fini lèt la. Kòm nou ka wè l byen la se Maya Ferry à l'école. On apprend à lire, à écrire et à raconter paske gon nèg m rankontre nèg la di l renmen fanm ki edike. Ooh m pral kote l la an pididi paske je suis à l'école dans ma vie tu comprends? Je suis à l'école paske jan m mete m la l pa ka di m pa edike m pral parèt kote l sou li konsa. Si l pa ban m bag la m fout l on baf. Un décembre n'est pas un jouet. On desanm pa on jwèt. M oblije kounye a pale ti fransè tou paske m gen moun an Frans k ap gad videyo m yo. Jodi a m vin fè nou konnen ke 100% Ayiti e kounye a l ap travay. Paske lè l te konn remèt nou manje yo, ou konprann sa m di nou an, li konn vire do l l ale. But kounye a l ap fè w rale telefòn ou l met 100 goud minit pou ou. Non Bondye beni w, 100 goud minit, Bondye beni w. Bon sou, bon, bon plesòdè, ou wè lè w fin gad videyo a plesòdè, challenge mwen. Fè l pou wè. Sèl pou desanm lan. Sè 1 desanm n'est pas un jouet. 1 desanm pa yon jwèt. Mwa desanm li ap bay kado, 100% Ayiti ap bay kado. Ou konprann sa m di w an? So jan m di nou an, ou menm pa bliye Fodi 999 kit la, l toujou la. La forever. Gen lòt toujou. Mwen menm jan m di nou. E gwo yo mwen renmen. So e desanm li ye, fè paran nou, zanmi nou plezi, ba yo gwo bagay, gwo manje. And kounye a lè yo met ti minit lan pou yo a rele nou pou di mèsi, yo pap di yo pap gen kat kounye a paske yo met kat pou yo. Bondye beni, si w pa stupid kounye a. Download app 100% Ayiti a sou telefòn ou and apre sa place order la kounye a paske sèlman pou mwa desanm lan yo genyen l Bondye beni w. Love you bye. Mwah. Hello tout moun, men mwa desanm nan rive. Nou konnen depi mwa sa rive se mwa m renmen m pa ka pa chante pou nou. C'est le mois de mai, c'est le mois de mai, c'est le mois de l'horizon. Les fleurs sont jolies, elles sont admirables, c'est le mois de festivité. Il y a la fête des mères, mois de mai, il y a la fête du drapeau, mois de mai, il y a la fête des fleurs, mois de mai. M renmen mwa desanm lan anpil. Al gade la passion du Christ, crèche, la crèche de maman, tout ti bagay sa ou gade yo an mwa desanm lan paske jan m di nou an fèt manman pa jwèt. And m renmen nou anpil, ou konprann sa m di nou an? Bye tout moun, joyeuse Pâques, m renmen nou. Poukisa l ap gade m la? Tout moun ki t ap mande m pou manman m yo, m avèk manman m kounya. M ap fè nou konnen ke m vin la pou Thanksgiving pou m ka manje turkey avèk manman m, manje vyann kodenn. M parèt la yè, m tande manman m di m wi pwason l fè. M di m pa vle pwason mwen menm. M pa vle pwason. E pa enben, m di w m pa vle pwason. Ebyen pitit m te konnen si se te fèt kodenn. Kòman w fè pa konn se fèt kodenn nan? M konn moute sou Facebook m wè kodenn nan tout lari ap mache. Tout ale m ale m pa wè kodenn sa l ye se aprè m e lè w vin di m sa m di oh se te fèt kodenn? Se mas yo pa jwenn pou yo ba kodenn yo pran lari an ki fè pa kodenn yo pa pran lari ane sa m pa wè m pa sonje lè depi sou konbyen jou nan semèn m konn wè kodenn nan lari sou tout Facebook tout kote. M pa wè kodenn, m pa sonje si se fèt kodenn, sèdike se lè m vin sonje se mas yo pa jwenn pou yo ba kodenn yo pran lari, mwen menm m bliye bagay sa nèt pitit, bagay sa pa nan tèt mwen ditou. Men mwa desanm nan rive. M pare pou tout moun ki pral lage sou stati yo. Oh, men mwa desanm nan rive. Mwa desanm pa mwa, m pa janm gen lajan depi desanm, depi desanm ou te janm gen lajan pandan tout ane a. Bon, sitou ane 2020 an, sa pat bon menm. Sa pat bon menm, ou pa menm ka soti al fè lajan. M pral pare pou nou menm. Ki pral di mwa desanm pa mwa. Ou te, ou gon mwa k mwa w, ou toujou pa gen lajan, ou fè yon ane san lajan mwa desanm poutèt gen anbi, ou anbisyez, ou gen anbisyon. Paske w annik wè moun yo pral fè pwogram, ou pa gen lajan pou ale, ou mwa desanm pa ou vin plen. Si w bezwen mande yon moun, mande l. Pa vin nan plen ane a, m p ap pran kenn plenyen. Si w bezwen mande yon moun, mande l. Ah, mwa desanm pa mwa, m pa gen lajan. Ou konn gen lajan? Moun yo stupid! Alo. Pitit. Oh. M panse e paske m achte nouvo telefòn nan k fè w rele m wi. Wi m fenk achte 12 Pro Max la. Poukisa w rele m? Oh, pitit ou ap ba w pwoblèm toujou? Waw, l ap ba w pwoblèm menm jan avèk iPhone 12 Pro Max ap ban m pwoblèm paske m poko abitye avè l. Non, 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 e pa pou sa w rele m, but ou ka toujou, ou konprann m ka di w sa. Si w ap di m pwoblèm ou ka di w pa m. An l kale je l sou ou? Li kale je l sou ou menm jan avèk 3 boul je k dèyè telefòn 12 Pro Max, pa iPhone nan. Non pa ale, pa ale, di m sa l fè w, paske li maledve. Oh! An l leve men sou ou. Menm jan avèk iPhone 12 Pro Max la leve tout ti lajan m te gen sou account lan. Oh! Non, poukisa w ap fache? Si w ap eksplike m ka di w pa m. Non, non, m la wi, m t ap grate fontenn mwen avèk iPhone 12 Pro Max mwen an. Alo? Oh, oh, poukisa l fache la a? Li genlè vle m rele tifi a pou li? Non, tifi sa, ban m al rele l. Yo, w ap reflechi, man. Ou genlè strese, man. Yo, strese, man, nigga. Yo, m bezwen fanm nan, men si ou ta pale. Bon, e kot fanm nan m prale, monchè? E kot fanm nan m prale, monchè? An sa m fè, m bezwen gen fanm nan, men. Kot fanm nan m prale? Yo, lè nou rive, lè nou rive, kite m pale anvan. M ap voye w moute. Kite m pale anvan. Oh! Si. M si, maestro, m si pase kenèp andeyò. Lè m fin pale, kite m pale, apre sa m voye w moute, frè. Apre sa, tout bagay yo nan men m. Antouka, my nigga, yo. An bèt, frè. Yo, e nou liye. Oh, bon pa fasil. Gade. Ok. M al ba l love. Bèt. Pil love. Bèt. Ok, frè. Ça va pas? Ça va pas? Maya. Maya, dòmi? Ma. Hey, what's up? Yeah, ou konnen m te di m t ap pot nèg la ba ou? Yeah. Ki anfè, m pa vle. A pa nèg la. Kote li nan machin nan? Ah, gen respè non, Maya. A pa nèg la. Ki nèg? Oh! Oh! Men nèg la. Non, manje. Oh, sorry. Kòman nèg la? Ou malad, tonton? Non, oh, oh, e kote, e kote, kote w mennen m la? Gen respè, gen respè, gen respè! Ah! Non, mennen timoun piti lè sa ou pa gen paran? Men wa, wi, cheri. Chiwawa, wi. Oh, chen, m pa pran chen lakay mwen. M alèji. Domestic violence. M ale, babay. Ah, kounya n ap ban m rezon m. Sitou medam yo deyò a, m pale avè nou n pa tande. Ou konn gon nèg nan men w cheri m. Ou panse nèg la ap fou pou ou, lanmou l pou ou pa depase senti l. Ou ret nan senti nèg sa tankou on pyè nan ren. On pyè nan ren w ye, ou panse w moun nan fou pou ou? Lanmou l pou ou pa depase senti l. Paske nou tèlman dèfwa lè n renmen on moun nou gen espri anfantiyaj, nou pa chèche konnen moun nan avè l lan, nou pa poze l kesyon pou n wè jan l ap reponn, swiv jès moun nan. E vre! Gen de bagay depi w konnen on fi on gason, y ap fèt. E pa li ki dwe priyorite. So fò w pale a moun nan pou l konn sa w bezwen, rèv ou. Mwen dòmi plis. Fò l konn rèv ou cheri. Bondye beni w, na kite stupid. Lanmou nèg ou avè la pa depase senti l pou ou, ou pa janm nan tèt li. Fò w travay pou sa, e vre? On nèg ka fè vi l l ap kouche w la cheri, pou ki ou te janm nan tèt li? E fanm ki konsa depi l kouche avè w, li santi on bagay but gason. Sa fè 3 zan la cheri nan senti l ou rete tankou on pyè. Manyè chache kounya pou n wè si e pa pyè nou ye nan senti moun ou avè a. Fek achte ti bebe sa men ni baby. M fek achte l. Pou yo fè stupid konsa? Poukisa? Ou retire bouda w sou machin mwen an. Merd ou pa fout wè video m ap fè. Ou retire kò w. Gade de radòt. Apa moun pa ka prete machin moun kounya?